Pou m kanpe sou yon stage avèk Cubano epi pou yon moun, bon, m apresye jès la e m di mèsi, men pou mwen menm, m te di w, pou mwen menm, non, se te yon bèl jès, men m pa t ap janm oze m twofe sa a pou m ta kenbe l. Menm kote yo ban m twofe a, epi m remèt Cubano l. M di Cubano mèsi. Paske jounen jodi a la, si yo ka ba Gazzman yon twofe, se gras a ou menm. Men ou pa ka la a pou Gazzman ap resevwa twofe menm la ansanm avè w. Sa pa egziste. M ba misye twofe a. Misye pran twofe a. E misye souke tèt li, misye gade m. Epi twofe yo te bay misye a, pa misye a, misye remèt mwen twofe pa l la. Nou konn sa sa vle di? Misye remèt mwen twofe pa l la, epi l kenbe pa m nan. M pa ka di Cuban non. E twofe sa, brother, hey, e bò tèt mwen li ye wi. Twofe sa, se bò tèt mwen li ye. Si m ap gade televizyon, m mete l bò tèt mwen paske fò Cuban nan antre anndan m. M ap chante, menm lè m pral nan studio, twofe sa nan machin mwen. Li bò kote m, m ap dòmi l bò tèt mwen. M lakay mwen, m ap chante twofe Cubano a anfas mwen oubyen l nan men m. Se Cubano w di, brother. Epi se menm jan an. Mwen menm, m ta nan pozisyon sa a, e yon moun ta gen loreya, epi mwen menm Gazzman ta gen nenpòt albòm, yo ta di mwen ke mwen se album de l'année. M t ap pran plak la, m pote l ba moun ki fè pi bèl albòm nan. Si se mwen menm, anndan m pa t ap pèmèt mwen. Anndan m pa t ap pèmèt mwen, kòmsi m ta wè Richie fè yon albòm move, tèt chaje. Paske nou pa vle pale ak kè nou. Anndan w pa janm ba w manti non papa. Sa ki anfas ou a ki pi bon pase w la, ou konnen l wi. W ap batay anndan w, w ap ba tèt ou manti, w ap ba fanatik manti. E lè w ap deny tout tan, ou p ap janm ka fè efò, ou p ap janm ka pwogrese, ou p ap janm ka depase moun ki anfas ou a. Mwen menm Richie ta fè yon albòm ki pi rèd pase m. Kai ta fè yon albòm ki pi rèd pase m. E Konpa Kreyòl ta fè yon albòm ki pi rèd pase m. T-Vice ta fè yon albòm ki pi rèd pase m. Zenglen ta fè yon albòm ki pi rèd. Tropicana, Septen, Djakout Mizik, yo ta fè yon albòm ki pi rèd pase m. Epi kounye a la yo ta vin di ok Gazzman, men se ou ki albòm de lane. M t ap di non, e pa mwen menm. Non, mèsi kanmenm, men anndan m pa pèmèt mwen, konsyans mwen ta pral di ok. Richie, se albòm ou an ki pi bon, men twofe se ou te mèt pran l. M t ap di, Maestro Maman, Djakout, se albòm ou an ki pi bon, anndan m, sa se anndan m ki pa, paske m pa t ap ka dòmi. M pa t ap kapab dòmi avè l. M t ap di, Manny, m t ap remèt li a moun m konnen ki pi bon pase m nan. Paske mwen depi nan, ey, m pa konnen sa, depi nan foutbòl m konsa menm. M toujou di sa, m konn ap jwe foutbòl. Epi m gade on advèsè m, on nèg ki nan lòt ekip la. Nèg la tèlman ap byen jwe. Misye konn ap, nèg la konn ap drible jwè pa m ki nan ekip mwen. Epi m ap ri wi, m kontan wi. Tèlman lon bagay bon pou li. M konn ap bat, m konn ap ri kòmsi lè advèsè m nan ap drible jwè k nan ekip mwen. Paske m wè l fò. M konn ap jwe foutbòl, gen de gòl advèsè m on nèg ki nan lòt ekip la fè. Se nan siveye, siveye ki fè m pa bat bravo wi. Pandan nèg ap bay ekip mwen gòl wi. Ou konprann? Sa se mwen menm. Ou konprann? So, m panse ke si nou onèt a nou menm avèk anndan nou, m panse ke gen anpil bagay ki ka chanje, paske lè w pran sa ki pa pou ou, li ka ti jan, paske gen ti jan, bon, sa pa mwen menm, paske mwen m pa janm, m pap janm konsa. M panse ke li enpòtan ke nou menm melomàn yo, ke yo asasine konesans nou. Yo vyole nou, yo rale zam sou nou, yo pike nou. Fò nou pale. Fò nou mande medya yo, gen anpil, m pa ka site non. E gen anpil nèg la nan medya ki radyo, ki k ap fè show. E sa k fè m ti jan pa pale. M pa pale, nou kapab swiv, m pa fè entèvyou depi yon bon bout tan. Paske si yon nèg ou nan medya, ou pa ka wè sa, krim sa ke yo fè menm ou menm ki nan medya, ki konn ap di se albòm Disip la ki pi bon. Anpil nèg nan medya, 95 pousan nèg nan medya la, yo tout di w se albòm Disip la ki pi bon. Epi pou yo fè nou krim sa, ki vle di, lè ti gwoup 4 moun sa fè krim sa, se tankou l pa gade nou pou anyen non. Paske nou pa pale. Men nèg tankou Philippe Saint-Louis pa aksepte l, Evens Jean pa aksepte l. Konprann? Gen anpil, yo kanpe yo di w li. Yo di w albòm Disip la, it's no joke. Nivo albòm la se yon bagay tèt chaje. Men si nou pa pale de sa nou menm pou melomàn yo, pou fanatik yo, pou moun sa yo, epi se mwen menm n ap rele pou entèvyou. Entèvyou kisa, kisa m pral di la, sa m pral pale la. Bon yo fè nou menm, nou menm kòm medya, nou menm ki vle fè entèvyou, se yon krim yo fè nou. Yo asasine kòmsi m ta di w, se tankou nou menm sa nou t ap di yo, nou pa konn anyen wi. 4 moun, yon ti gwoup 4 moun. Fè kòmsi m ta di w 20 mil animatè, kòmsi nou pa konn sa n ap pale a wi. So m panse ke nou menm moun yo, ke yo pike nou, yo rale zam sou nou, yo vyole nou, yo mache sou konesans nou, kòmsi e bon sans nou. So, li, m panse ke pran ti tan tande album Lorea, epi m pap rete, m ale yon lòt lè. Bonjou.